Pou m kòmanse, pwojè mwen gen an Ayiti an, li reyalize akoz de atou ekonomik mwen Ozetazini, e an plis de mon entourage social. Pa egzanp, fò w gen lòt moun ansanm avèk ou pou rann tout bagay sa yo posib, sitou finansyèman. An Ayiti, se yon pwojè ki fonde pa mwen menm pèsonèlman, madanm mwen, fanmi m e zanmi m. Pou sa fèt, nou fè gwo envestisman an Ayiti, se avèk kè. Nou itilize foutbòl lan kòm yon veyikil. Menm jan l te konn ye nan jenerasyon pa nou, m kwè Bwen te pale sou sa, jenerasyon pa m, se te toujou, foutbòl lan se tanporè. Se yon jwèt ki tanporè, men se lavi. La vie est plus grande que le foot. Ok? So, kounye a, w ka jwe yon karyè, menm jan le doktè Jean Bart te toujou ap di, ey, fò nou menm jan avèk tèl nèg, wi, wè nèg sa al lekòl yo menm. Byen ke nou te trè pèfòman nan foutbòl, li te toujou ap raple nou ke, hey, fò al lekòl. E menm jan tou, Lescouflair avèk pwogram Operasyon 2006 lan, si w pa t al lekòl, ou pa t ka la. So, se nan kontèks sa, mwen menm, mwen kreye pwogram ann Ayiti an, avèk misyon pou bay opòtinite avèk tout jèn nan Vèrèt, nan kote nou opere an. So, pwogram lan, an gwo, kisa l ye? Nou genyen pwòp lekòl pa nou, lekòl pedagojik kote nou genyen preskolè jiska filo, sa yo rele segondè NS2 an. Nou genyen pwofesè pwòp pa nou, paske mwen menm avèk fòmasyon m, mwen jije ke li evidan pou nou pa ofri yon sistèm, paske mwen se yon mèt an edikasyon, pou nou pa ofri yon sistèm edikatif ki baze sou yon ide kolonyal. Paske se pa menm curriculum ki te enplante lè m te al lekòl ann Ayiti, ki petèt mete yon baryè sou nou tout, kote ke ou antre nan yon tèl klas a 60, epi dikou, lè w rive nan filo, se petèt se 10% klas lan ki gradye. So, se yon sistèm kote yon curriculum, kote ke tout moun genyen kapasite pou yo gradye. E si yo pa an wout pou yo gradye, nou gen sa yo rele tutoring nan, timoun yo al lekòl de 7h30 a 4h30. Sa vle di pwofesè nou genyen yo, se pa pwofesè ki pral fè kou an kou, kote ke yo gen yon bisiklèt, yo soti nan lekòl pa m nan pou yo ale nan lòt lekòl. Non. Nou anplwaye pwofesè yo an plen tan akoz de sa. Nou gen curriculum pèsonèl nou, sa vle di nou pa vle devlope de lidè ki vin de asasen kolonyal. Sa vle di ki pral travay pou etranje, paske se sa lidè pa nou yo ye jounen jodi an. So, ankò, akoz de sa, nou genyen tout pwofesè yo ki touche an ameriken chak mwa regilyèman, ki se pwofesè ki lisansye toudabò an edikasyon, ki pou fè fòmasyon timoun sa yo ki.